Ok, n ap kontinye. Wi, kòm m t ap di nou, mwen gen pwovilèj la pou m kapab vini wè Fedna jodi a nan otèl kote li ye a, Dubai. E mwen tèlman kontan, vrèman, se yon plezi, pi gwo plezi mwen menm, pou m kapab rankontre la belle Fedna jodi a, ki vrèman ekstraòdinè an pèsòn. Se pa sèlman sou tele, men mwah. And big shout out m ap voye espesyalman pou Mireille Michel Docteur, ki yon fanatik malad a Fedna, and se sè m li ye. M vrèman kontan pou m kapab la. Ok, se konbyen tan ou gen depi w ap viv Dubai? Mwen gen 11 an depi mwen ap viv Dubai. 11 an? Wi, 11 an. M konnen li ap enpe difisil pou moun kwè, men 11 an. M pa te ka pa vin wè w, Fedna. E m ap di w dezole tou paske li vini, nou te, lè yo di m ke mwen gen yon fanatik mwen ki vin, k ap mande pou mwen, mwen panse se yon fanatik mwen ki just pase epi ki di, ah, Fedna nan otèl sa. Se lè ke yo rele nan chanm mwen epi lè di m konsa ke, oh, bon, èske m ka pale a Fednaelle? M sezi, m di, wi. Li di, se yon fanatik ou ki vin wè w. E mwen anba lontan. Wi, mwen gen 2 zèdtan. Wow. Nou tande? Sa se pèseverans. Ou pa wè yon moun, pa tèlman give up konsa, rete tann epi tou. Lè l rele nan chanm nan, se mwen menm li jwenn. Li jwenn mwen epi li di m ke mwen la lontan, mwen vin wè w. Epi, vwala ke mwen desann touswit, 5 minit m te di l ban mwen, epi m desann. M vini, bon, mwen vrèman kontan wè l, paske li se yon bèl moun, yon bèl black. Oh, mezanmi. Li vrèman bèl, epi, ayè. An pèsòn, se yon lòt bagay diferan sou televizyon. Vrèman, sweetheart. Mwah. But mwen kontan rankontre li e nou vrèman pale de tout et de rien. Mwen panse ke se pa dènye fwa m ap vini Dubai. Non, epi tou, Fed, felisitasyon. Felisitasyon, kouraj de tout sa ke w ap fè. Rete pozitif, pa okipe pèsòn moun, and pa tande sa ke y ap di. Negatif yo, voye yo deyò. Pozitif yo, kenbe yo. Epi tou, pouse pou pi devan, w ap rive pi lwen. Sipòte, sipòte, sipòte Fedna, silvouplè. E kamera.